Alo, bonjou, bonswa. Nan lè n ap gade videyo a, gen mande nou pou nou pran ti pasyans, pou nou pran ti atansyon. Jan n ap swiv la la, se yon distribisyon yon pla tè ke m tèmine fè la, ki rele pla tè. Sa nou rele sòl la. Aktyèlman la, se konkrèt la, se beton an n ap tire la. Se beton sa a. E n ap pran ti tan nou pou n gade videyo sa a nòmal, san bri, san kont. Ok, n ap pran ti pasyans. Sa li rele distribisyon elektrisite a, se konsa nou fè l. M pral bay yon ti detay trè senp de sa. Sa e beton an ke n ap koule la. Konprann? Sa e beton an trè senp. N ap koule la. Sa e kamyon an. N ap gade la e se edifis yo. Ti bagay nòmal n ap gade. N ap gade kòman bagay yo ye. N ap pran ti pasyans. Sa e pil tè yo n ap konstwi a. Pil moun sa yo k ap travay. Asè tank sa nou ble a yon tank dlo. Pil traktè yo n ap swiv la. Sa e pil edifis yo ke n ap vire tou won. M ap mande pou nou pran ti tan, nou pran ti pasyans. Nou gade videyo nòmal, san pwoblèm. E konplèt yo k ap vide la. M pral ba nou ti detay trè senp sou afè elektrisite a nan pla tè e a ke n fè a. Yon ti bagay ki senp li ye. Ti detay trè senp m pral ba nou la. Sa n ap gade la, se antre kouran an, se antre tout toub toub sa yo, se yo menm ki antre kouran an, men yo. N ap gade la e konsa, se antre kouran an. Ok, m pral ba nou yon ti detay trè senp. La, yon mesèt. Sa a se yon tèlkong, bagay sonèt nan pòt prensipal la. La n ap gade la, se distribisyon kare brek yo ki la. Kare distribisyon kare brek yo ki la. Bon, gon ti bri trè senp. N ap swiv. Sa n ap gade la, se pati antèn telefòn. N ap pral gade la. M pral ba yon ti detay trè senp. Sa, se antèn telefòn. Antèn telefòn. N ap gade. Sa e antèn telefòn. Detay sa m ap ba nou. Distribisyon an ki fèt konsa. Nan kay la la aktyèlman la. Ok, m pral ba nou ti detay trè senp. La, se pati switche yo ki pral fè distribisyon nan kay la. Trè byento nan lòt videyo, m pral montre nou kòman nou fè distribisyon. Sa se chanm prensipal la la n ap gade la. Sa se chanm prensipal la n ap gade la. Trè senp. Sa yon tomakualiente e yon antèn. Sa yon lòt ankò nan menm chanm prensipal la ke n ap gade. Sa se yon lòt ankò nan chanm prensipal la. Mwen se pati konstriksyon m fè, konprann? Sa se pati dlo cho a n ap swiv la nan beny nan, nan beny nan. Kote yo di banyè la, banyè la. Ok, sa nan lòt dezyèm chanm nou antre. Sa se yon tomakualiente nou swiv la. Sa nou gade yon lòt ankò. Ok. Gen anpil bri, gen anpil bri. Ok, nan nivo sa, e m kapab montre nou sèl apatman poutèt kisa, gen anpil bri, anpil bri, anpil bri, anpil bri. Ke nou gen dwa pa fin eseye tande ke m ap di a byen, gen anpil bri, gen anpil bri. Ke nan tout bri sa yo, m pral fè yon ti detay. Bon, gen anpil bri nan fason an la, se beton yo nou ki koule sou yo deja. Nan sans la ke m ap oblije w mete pwen nan videyo a, poutèt kisa videyo a gen twòp bri ladan l. Ou konprann? Ebyen, n ap prete atansyon de sa.